Nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò pou nou fè yon pèp ap soufri konsa. Yon pèp ki viv avèk otan de diyite. Nou menm ki yon pèp ki fyè. Mezanmi, eskize m wi, bagay la fè m mal. Pou yon jèn gason ap di pèp la bezwen manje pou li manje. Nou pa ka fè sa avèk pèp ayisyen, mezanmi. Mezanmi, prezidan yo, prezidan Jovenel, ou fè twòp, men m pa konnen kote w pase pou jwenn kouraj pou w ap fè yon pèp soufri konsa. Jovenel, ou pa kapab non pou w kite pèp la ap soufri konsa avèk grangou, avèk mizè. Nou pa kapab. Nou pa kapab. M pa vin fè live pou fè chèlbè. M pa vin fè live sou Facebook pou m gen popilarite. Men mwen, m bouke. Paske mwen menm antanke jenn fanm m pase ladann tou. Kote ke menm lè w ouvri yon ti biznis, se rakle w ap rakle, hein. Hein? Tout jenn fanm prèske pran anba poto pou yo fè pwostitiye. Hein? Kote tout jenn gason oblije pa ka travay nan yon sosyete, moun pa ka travay, moun pa ka manje. Ou oblije, ou sanse prèske ale pou pran zam pou tiye moun. Nou vin tounen yon pèp vyolan. Èske se konsa nou ye vre? Nou pa kapab ankò! Se pou nou di nou pa kapab. Pèp la ap boule paske l pa kapab. Pèp la kraze paske l pa kapab. Pèp la frape pye l paske l pa kapab. Paske nou bouke. On pèp podyab, nou pa kapab ankò. Kilè sa ap sispann ann Ayiti? Pou nou sispann imilye Ayisyen. Pou nou sispann lage trip nou bay etranje. Pou nou sispann moutre ke nou se yon pèp k ap soufri. Fòk nou sispann fè sa. Gouvènman ayisyen an, li ase pou wi, li ase pou pèp la wi. Menm moso manje nou pa ka ban nou. E pa posib sa. Se pa posib sa. M ap kriye jiskaske nou di yon mo a pèp la. Paske mwen menm mwen santi m ap mouri. M gon pitit si l grangou m konn jan anndan m ap rache m. Pou nou mete yon pèp nan eta sa. Mwen pa kapab ankò non Jovenel. Martelly! Martelly ou menm ki se yon gason ki di w eklere. Mwen mèt di tout bagay mal de ou, m ap toujou apresye w paske w konn fè bon bagay tou menm lè w pa bon. Men anfen, si w se yon papa bon kè, di yon mo, pa la Jovenel ou te met sou pouvwa a k ap kalonnen nou la a blakawout, k ap kalonnen nou la k pa menm ka desann diri an, ki monte yon lajan 17 otè sou tèt pèp la. Fout fon jan pou nou non mezanmi, pou yon jenn gason ap kriye, l ap di n ap achte machin 150 000 dola ameriken, epi n kite yon pèp grangou konsa. Mwen menm mwen konn Petyonvil yo di m se moun fou paske lè w wè m chita, m chita atè a m ap manje a jenn gason yo paske m santi kè m ap rache. E 5 frè m genyen. Yo pa, nou pa pi bon pase yonn ladan yo ki nan lari a, se kondisyon lavi a. Malerèz pa ka viv. Lè gen grèv menm se pi mal si pèp la pran lari pandan 3 jou. 3 jou anpil moun ap mouri a grangou akoz de enkonsyans nou. Nou mechan! Nou mechan! Leta ayisyen mechan! Depite yo mechan! Senatè yo mechan! Nou mechan! Se pou nou pran konsyans! N ap tiye pèp yo. Se nou menm ankò ki chita k ap drive jenn fanm ki pa ka manje, ke manman yo pa ka voye yo lekòl. Nou chita n ap kouche yo, n ap pwofite de yo. Jenn gason menm ap monte sou rezo sosyo, ap vann dinite yo, n ap rele yo pwostitiye, n ap di yo se bouzen. Jenn gason fè masisi paske l pa ka manje, yo pa ka jwenn travay. Sou rezo sosyo ap vann yo. Nou fè yo pèdi onètete yo. Nou fè yo pèdi valè yo. Èske nou pa mechan? Kilè n ap sispann lage dinite pèp ayisyen an atè? Nou se yon pèp ki fyè. Nou se yon pèp ki djanm. Nou konn lite. Men la Abraram di sètase. Demen maten, si yo kraze kay nou, yo boule nou, èske nou ka di pèp sa mechan? Menm jan Roody Boy, èske nou ka di nou se yon ti pèp sovaj? Èske se pa mechanste sa n ap fè a? Pou yon pèp rive kote ke li about, Menm manje pou nou pa ka manje. C'est assez, pèp ayisyen di c'est assez, Leta ayisyen. Nou chita n ap achte gwo mak machin chè met anba dèyè nou an dola ameriken. Nou pa janm fè yon bon negosyasyon entènasyonal ki pou vin envesti nan peyi an san nou pa mande yon ti pousantaj sou kote pou met nan pòch nou. Nou genyen tout arebò lanmè yo k ap gaspiye. Kote w konn tande sa nan yon peyi pou se malere sèlman k rete arebò yon peyi ki te ka rapòte nou lajan? Pèp la di setaze! Nou bezwen pwodiksyon nasyonal la ogmante, agrikilti lan. Lòtrejou m ap tande vagabon yo bay pou Jovenel la, bagay mwen pa ta sipoze di yon prezidan, l ap vin di se sou do agwonòm yo li te fè espwa pou ke l t ap met manje nan bòl pèp la. Ou fin pran responsablite w lage l sou do yon pakèt bann agwonòm podyab ki pa konn A G A G A nan sa k rele agrikilti. Pandan ke yon pakèt peyizan depi dèzane ki te konn ap bay moun manje. Gade Kenskòf la anlè a la chita la ap gaspiye. Konbyen envestisman, konbyen asosyasyon, konbyen koperativ nou mete sou pye agrikòl pou nou bay pèp la manje, se nou fè mache popilè. Hein? Konbyen nan nou ki fè sa? Nou tout chita n ap gade, n ap grennen tenten nan yon peyi, epi pou mezanmi pou malere pa ka manje. Pou malere yo pa ka fout manje. Èske e pa mechan nou ye?